Salut tout moun, ou sou platfòm YouTube paw la. Si w potko abòne, map mande w pou abòne, epi lè w fin abòne, pataje videyo a bay yon zanmi w oubyen yon fanmi w. Nan videyo sa, mwen vin moutre nou kote Blondine te live. Donk li tap bay kèlke esplikasyon de videyo li lage a, ki titre Pou ou a. Avèk videyo sa, Blondine mete yon rekò nan Etchenmay la, li pase avèk 1 million views nan 2 jou. Map envite nou al gade videyo a epi na kite kòmantè pa nou de tout sa Blondine tap di yo. That's it. Enben Vivo, nou di w mèsi bokou, nou di w mèsi pou pasyans ou, mèsi paske ou te fè pati de pwojè sa. M konnen ke nou gen lòt pwojè ansanm, nou plen, n ap plen lòt pwojè ansanm k ap vini. So, m kontan ke moun yo fè konesans ansanm avèk ou jodi an. E m ap fè nou konnen ke Vivo Beats Music lokalize li nan Dominican Republic. So, si w ta bezwen fè yon mizik, pou bezwen son an sòti menm jan a pa m nan, w bezwen l pwòp, clean, byen trete, byen pwòpte konsa. Ou wè se yon bagay pwòp w ap tande a. Pa bliye ou kapab chache Vivo Beat sou Facebook, sou Instagram, sou Twitter, oubyen ou ka rele m, ou di Blondie ban m telefòn Vivo Beat. Pòt li toujou ouvè, epi l ap ba w travay, gade, pwòp, bon bagay. Bon bagay cheri, bon bagay. Vivo merci beaucoup, merci pou tan ou cheri. Ale se ale. Dakò. Se ton plezi. Dakò cheri. Bon nou te kite D-Perfect pou dènye a. Nou te kite D-Perfect pou dènye. D-Perfect? D-Perfect? Keloke? Se nou live. Ose, keloke ose? Babe, mira, mi amor, estamos en vivo. Nou live? Yes, we are live. Que tú quieres, mi amor? Estoy live. Oh, déjame decirte. Sí, por favor, estoy live. We tú quieres tú que me que live, sí. Por favor. Really? Mi amor, yeah. Háblame, háblame, que tú. Está bien, hablamos. Sí, hablamos, que tú, yo no sé qué tú dices. Ok, ok, ok. Yo no sé qué tú dices, mi amor. Pardon, perdóname, perdóname. Ok, chéri, kòman w ye, D-Perfect? N ap salye D-Perfect, ki anba live la, n ap salye ekip. Ou konprann, paske D-Perfect se chanteur ekip. So, avan m kòmanse, nou konnen D-Perfect deja pa bezwen gen yon prezantasyon. D-Perfect, m ap di w mèsi. Mèsi pou tan w, pou pasyans ou, paske w te kwè nan mwen. Menm lè ke w chante mizik la ban mwen, m tonbe ri lè w voye mizik la ban mwen, m fè yon sèl ekla ri. M di, kòman l fè chante bagay sa? Paske jan m te tande w ap chante l la, m di, yo, e kòmsi Chris Brown voye yon mizik ban mwen, Chris Brown di m pou m chante l. W ap tande jan vwa Chris Brown bèl ladan l, ou di, what the fuck is wrong with Chris Brown? Like, I could never sing that song. Jan w te pran not yo, jan w te fè l, epi, mèsi paske w te fè m konnen ke Blondie, mizik sa vrèman se pou vwa w li fèt, se vwa w k ap chita sou li, mwen tande w k ap chante, w kapab chante, ou te fè m kwè nan tèt mwen, e m p ap janm bliye sa jan w te kenbe men m nan studio a, jan w pase men w nan kou m, jan w, e kòmsi, ou konn wè lè yon moun konstipe, m pa konn si manman nou konn fè nou sa, lè nou konstipe epi w chita sou twalèt la, gade, ooh, nan doulè epi manman w ap woule vant ou, l ap di w, l ap vini, l ap soti, l ap. E kòmsi se yon timoun ki konstipe epi manman l ap woule vant li pou bagay la ka sòti. Ou konprann? So, ou kenbe menm ou fè pakou la avèk mwen. Mèsi bokou pou tout sa ke w aprann mwen nan vokalman, pou tout sa ke w aprann mwen mizikalman. Kijan eksperyans ou te ye? Well, first thing m vle di ke it's my job, se nòmal, m t ap toujou fè l konsa. And e chak lè m gen pou m refè l, m ap toujou refè l menm jan ankò. I will do more. Ok, so, m ap salye chak moun ki nan live lan. E se D-Perfect ekip. M salye chak mizisyen ekip ki gen dwa ap gade live lan. Maestro Drasso, Shabba, Steve K, Junior, Brutus, e Obed, Frito, tout ti mesye yo. Ok, e m salye tout ekip, tout ekip ekip la. And, non, m pa wè kote m ta kòmanse. Ok, first, m vle di konsa ke mwen, I don't know, for some reason, m pa kwè m ap janm regrèt ke mwen rankontre yon moun tankou w, and pou tip de relasyon ke m gen ansanm avèk ou an, e m pa kwè ke m ap janm vle ke l fini tou. M vrèman apresye le fait ke m patisipe nan reyalizasyon Pou ou, and I guess Pou ou as you know already, pou ou te fèt dirèkteman pou ou. So, m kontan, e m kontan ke mwen fè pati de li. And depi lè mwen te tande mizik lan, fò m di kòman m te tande mizik sa tou. Se pa yon mizik ke m te konn tande deja. Mwen sonje m ale Repiblik Dominikèn lè m t ale pou videyo Ekip lan. And then, mwen fè yon lokasyon, yon machin, epi nan machin nan, pandan m bored nan machin nan, epi m pa ka itilize telefòn mwen pou m tande mizik nan machin nan, and then, machin nan gon CD ladan l, mwen just play CD a. Epi, pandan m play CD a, epi m rive sou mizik lan, and I was like, really? Lè sa, m te gen yon kouzin Vivo ki te ansanm avèk mwen nan machin nan, madan Vivo te ansanm avèk mwen nan machin nan. And then, yo, m ap plede tande mizik, m ap plede tande l, and m jis tande mizik lan, and m jis panse ansanm avèk ou dirèkteman. I was like, shit, B ka chante mizik sa. M pa t konn sa, non, m pa t konn sa, ou pa t janm di m sa. M vle l chante mizik sa. Yeah, and yo mande m, poukisa w ap plede tande mizik la konsa, bagay sa, m tande, m tande, m tande. Epi m just annik rive lakay mwen, I remember m te di w konsa ke, yo, m tande yon bagay, m tande yon mizik. Yeah, ou rele m ou di m sa, ou di m, babe, m tande yon bagay, m ta renmen ou pou chante l. Yeah, and kounya, m just annik rive, epi lè m rive, m just annik, pandan m pral benyen, m annik antre nan douch lan, le moman pou m sòti, m gentan fin fè travay la. Yes. And I remember, lè m sòti, ou mande m, kote w te ye, m pa janm tande w bagay sa, m di w, yo, babe, m t ap fini ansanm avèk mizik lan, tout sa, bagay sa yo. And m pa t ka tann, kounya, m pa t ka tann pou te vini, pou te chante mizik lan. And yo, lè w vini, ou chante mizik lan, I was like, damn, m te gentan konnen ki travay sa t pral fè ladan. So, I don't know. For some reason, m pa ka tann pou tounen ankò pou n al nan studio ankò. And m ap pran le plaisir tou pou mwen remèsye Dominique Telemaque, pou mwen remèsye Vivo Beat, paske de moun sa yo, m gen yo ansanm avèk mwen nan pwodiksyon, se de moun ke m konnen. Malgre m gen anpil lòt moun ke m konnen ke m ka toujou tcheke sou yo a nenpòt ki moman, but de moun sa yo, menm si yo ta gen yon lòt bagay y ap fè, depi m annik di Dominique, yo bro, m bezwen pou tèl bagay wi yo. Di sa y ap fè, tcheke m lakay lan bagay sa yo pou n konn kisa n ap fè. Vivo Beat, menm bagay la. Ok? So, m remèsye de mesye sa yo pou sa, e m ap salye Anfware tou. Yo, Anfware ou konn bagay deja. E se sa, Jerry Anfware, keloke! Anfware, keloke, Jerry, Jerry, keloke! Yeah, so that's it. M pa konnen, ou vle poze m yon kesyon? Bon, m panse ke ou kouvri tout bagay vrèman, paske m te bezwen pou moun yo konnen ke se ou menm ki te ekri vèsyon kreyòl lan, e m pa t janm konnen kijan ke ou te rive an rapò avèk mizik sa, men ou fèk fè m konnen sa la. So, mèsi pou enfòmasyon sa ke m pa t konnen. E m te bezwen moun yo, I didn't know that. M sonje lè w rele mwen, ou di m, Ben, tande, m tande yon mizik, m vle pou chante l. Lè w voye m al tande mizik la, m pa t feel mizik la vrèman, but ou te konvenk mwen, ou di m. Yeah, ou te konvenk mwen, ou di m, non, la vwa w chita sou li, fè m konfyans, fè m konfyans, fè m konfyans. Vwa mizik sa e pou w li ye. Ou konprann? Epi lè w te eksplike m istwa dèyè mizik lan, we both fell in love with it, we both loved it, and then I decided to do it. Epi lè m vin tande vèsyon ke w fè avèk li an, ou menm lè w chante l, I was like, oh my God, m vle chante l, yes, I want to sing this song. You know, because it's a love song. So, thank you very much. That's all I can say. And I think I'm gonna be saying thank you to you for a long time, a very long time. Because we're gonna keep working together, hopefully. And we're gonna keep bringing good music, good vibe to people. So, thank you so much again. And thanks for everything. Well, actually, you don't know, you know you don't have to, like, you know you don't have to. I know I don't have to, but I want to. All right, my love. Thank you so much. I love you very, very much. And I can't wait pou moun yo wè next project that we have in store for them. So I'll talk to you in a little while. I'm gonna end the live. I love you too. Mwah. Thank you, my love. Bye-bye. Bye. Voilà, you have it. So, pou m konkli tout sa k sot di yo la, Pou ou se yon mizik ke mwen entèprete de Karol G. Kòm jan w sot tande la la, se te yon ide de D-Perfect. ki tradui Oseyan an kreyòl. Li fè aranjman l ladan nan tèks lan. Tèks lan pa 100% tèks Karol G an. So li fè ti aranjman pa l ladan, li mete touch pa l ladan. E osi, nou gen Vivo Beats ki fè aranjman pa l ladan pou ke mwen menm mwen te kapab, mizik sa te kapab vini byen prive pa m. Ok, pou beat lan te kapab vin pou mwen, paske si beat lan te menm jan avèk pa Karol G an, lè yo t ap copyright li, yo t ap ban m pwoblèm pou li. M pa t ap kapab jwe piblisite sou li nan YouTube. Oubyen yo t ap pran tout kòb la yo bay Karol G. But tout kòb mwen vin jwenn mwen, tout peyman m ap vin jwenn mwen. E ou gen Dominique Telemaque ki fè yon trè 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 sipèb travay nan videyo an. Vwala. Lè videyo an te prèske fini, Dominique fin mete tout bagay, videyo an fini, li voye l ban nou, kounye a li di m konsa ke sèl sa k manke nan videyo an, se kredi an li poko mete pou mèt mizik lan, li pral ajoute l ladan. Mwen te di l ok, pa gen pwoblèm. Epi pandan m t ap sòti nan zòn Laboul yo, zòn anlè, Fermat, yon kote konsa avèk D-Perfect, epi m chita nan machin nan m ap panse, m di, Di, m pa vle pou Dominique mete kredi an nan videyo an. Di di poukisa, si w pa mete l, li p ap bon paske tout moun ki entèprete mizik fòk yo mete l. M di yeah, but paske lè m ap tande mizik lan, mizik lan tèlman byen entèprete, yo p ap jwenn yon defo vrèman ladan l pou yo kritike. E m pa ka fonksyone san kritik la. Ou konprann sa m di? Mwen, je vis pour la critique. I'm sorry. I get used to this shit. I like, I don't know. So m di, yo p ap jwenn anyen pou yo di paske vokalman, mwen fè anpil efò, mwen enpwouve anpil, mwen fè anpil training avèk vwa mwen, m pran anpil leson pou vwa mwen. Vokalman, vwa m tèlman byen chita, m tèlman grandi vokalman, mizikalman, yo p ap kapab kritike. Kounye a, puiske yo p ap kapab kritike, yo pral oblije fè silans. Mwen, moi, j'aime pas ça. Moun ki pa renmen w lan, lè l pa ka kritike, li p ap ka di vwa a pa bon, li p ap ka di videyo a pa bon, paske il y a une chose, je pense, je sais pas si vous avez remarqué exactement ce qui se passe là maintenant. Oparavan, lè m sòti yon bagay, toujou gon kritik, vwa l sesi, vwa l sela, vwa l sela. Ce projet, il n'y a rien à voir avec ma voix, videyo a pa gen pwoblèm, yo pa kritike anyen. La seule chose à critiquer, c'est que li pa bay Karol G kredi, li vòlè mizik lan, se pa mizik li li ye, li sesi, li sela, yo pral rele l nan kot, Karol G sesi, Karol G sela. Alò, imajine w si m pa t, si m te kite yo mete kredi an nan videyo an, jounen jodi an, li pa t ap pase konsa. Li pa t ap fè tout bwi ke li fè a. M te gentan analize l, m te gentan analize teren, se te yon taktik, se te yon fason mwen menm pou m te kapab rive sou moun ki pral petèt, paske m vle kenbe moun ki pa renmen m nan pa renmen m. M vle kenbe moun ki renmen m nan renmen m. Si yon moun ki pa renmen m vle vin renmen m, m di Bondye mèsi, men m p ap chache ganye lamou pèsòn moun. Paske moun ki pa renmen m nan ap fè yon djòb ke m renmen, ke m bezwen, moun ki renmen m nan ap fè yon djòb nan karyè mwen ke m plis bezwen toujou. So, li balanse pou mwen, m bezwen tout. M pa nan bif a pèsonn moun, sa se yon lòt bagay ke m vle mete klè. M pa nan bif a pèsonn moun. Yon moun te mèt te leve tèt li soti sou tèt kay sa l ap vide kò l atè, m pa nan bif a pèsonn moun. I'm done with beef, I'm done with that. I just wanna vann yon lòt imaj moun ke mwen ye an vrèman. M p ap kite moun entimide m, m p ap kite moun fòse m, mwen p ap kite moun mete m nan sitiyasyon pou m vin bif pèsonn moun. M pa la pou bif, m la pou m fè mizik, m la pou m fè biznis mwen, m la pou m fè ti kòb mwen, ti afè mwen, epi m bat do m vire m ale. M pa gen tan pou sa ankò. M pa, m ap di l lontan, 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 m pa kwè gen moun ki peye atansyon sou sa, so m kòmanse montre l kounye a. Men m pral montre l mizikalman, m pral montre l tout jan. M gen 2 mizik ke ki te mizik bif ke manadjè m te gentan fè ki te deja la. Kòm mwen nan kontra avèk manadjè mwen, mizik sa yo fòk yo sòti. E men m pa nan bif a pèsòn moun. Piske mizik yo sipoze sòti, m konnen ke yon jou, pa kounye an, petèt a l'avenir, y ap sòti. Paske fòk li rantre kòb li an. But m pa nan bif a pèsòn moun. Se pa yon mizik bif sa yo poko ap sòti kounye an. Petèt, petèt à l'avenir, je sais pas. Konsa tou m ka jis peye l kòb la epi m pa janm sòti mizik sa yo. I don't have time for it, m pa gen enèji pou li, m pa gen pasyans pou li, m pa gen gou pou li, m pa gen anyen pou li. Epi m ap fè bif ak moun ki pa enpòtan pou mwen, ki pa vle di anyen pou mwen, ki pa anyen nan lavi m, ki pa nwi m, ki pa deranje m. Like, poukisa m ap fè kite yon moun ap fè m fè beef li pandan se tan moun nan pa nwi m, li pa deranje m. At the end of the day, I'm making my money, I'm making my bread, I'm feeding my children, I'm taking care of my house. I'm freaking happy as fuck now. Like, m pa bay manti, like, I'm so freaking happy. Kè m.